ekspyasyon. Se lakwa! Se la nou jwenn Bondye! Se la nou jwenn tout gras ki gen nan Seyè a! Se lakwa! N ap salye tout moun alawonnbadè. Nou byen kontan pou nou retounen ankò. Donk pou tout moun, bon retour sur Nazareth Variété nan pye lakwa. Se vrèman yon gwo benediksyon pou nou retounen apre nou te pran yon semèn edmi vakans. Epi nou pa la mezanmi, m wè anpil moun te rate, Rach la te rate, e nou wè Roommates, Jas te rate, men nou menm tou nou te rate, nou te rate anpil moun, e nou te, alò m di rate a, sa vle di nou te manke m. Donk nou kontan pou nou retounen, donk ou konnen ke 2 zèdtan sa k rete a, se yon 2 zèdtan nou pral pase ansanm kote n ap gen plis konvèsasyon ke dabitid, paske sonje nou te di w ke apati de jodi a la, e sa nou plis genyen, nou plis genyen e kesyon, tout kesyon ke w va genyen pou w poze ki an rapò a sektè mizik evanjelik la, donk se tout kesyon, donk ou menm pare kesyon yo, kesyon yo se alekri, e nou te di l, donk lefèt ke se alekri an, donk ou menm pare pou w poze kesyon sa yo, donk lè w ap ekri oubyen sou Facebook oubyen sou YouTube, e jis kenbe li kout, kenbe li kout, sa se kèlke bagay n ap ba ou, kèlke prensip ou fason pou kesyon yo ka reponn. E poze yon sèl kesyon pa kesyon, sa vle di pa fè kesyon de pye kole, ni kesyon marasa, ni yon pakèt kesyon jimèl, w ap poze 4, 5, 6 kesyon ansanm. Donk poze yon sèl kesyon. Donk si w gen yon lòt kesyon pou poze ankò, fè yon lòt post, yon lòt kòmantè epi poze lòt kesyon an. Nou pa vle yon sèl fwa poze yon kesyon, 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 kesyon. Yon lòt bagay ankò, si ou wè kesyon an ou wè li te pètinan vre pou l te reponn, epi nan reponn lòt kesyon, epi ou wè nou pa gen chans pou nou reponn li, ou ka pran menm kesyon an pou ou remete l ankò. Men toujou ret tann omwen yon 30 minit oubyen yon 20 minit, 30 minit, lè ou wè vrèman se li nou pa t li l oubyen bliye nou bliye oubyen wè nou pa t wè l pou repoze l ankò. Donk sa vle di pa pran menm kesyon an, w ap mete l, w ap mete l, w ap mete l, donk sa pa bwouye tèt nou, nou p ap konn si n reponn deja. Epi lè nou wè nou reponn deja kounye a la, nou ka gon tandans pou Depi se non sa pou nou pa menm al li paske nou konnen nou reponn li deja, Doktè Salnesi pa fè sa. A mwen ke m di w nan ka kritik, ta gen yon 20, 30 minit pase, epi ou wè nou pa abòde kesyon an alò ke ou wè kesyon pa reponn. E si kesyon nan ou nou reponn li nan yon lòt kesyon ki te poze, e donk ou pa bezwen repoze l ankò, ou pa bezwen remande e pou nou reponn li piske e ou wè nou reponn ladan l. Donk, n ap kòmanse alekri petèt nan de twa semèn a yon mwa, e nou ka fè, nou ka pran pati kote moun ka rele, e pou nou tande vwa moun yo, men pou kounye a la, e n ap pati, n ap wè kijan e kòmantè, e kesyon ekrit yo nan kòmantè yo ke l ap pase. Ankò kenbe kesyon yo kout, nou menm n ap eseye fè tout sa k posib pou nou kenbe repons yo kout tou. Donk, si w poze yon kesyon ki yon jan ouvè, li twò ouvè, n ap di w kesyon sa a, se kòmsi w mande pou nou fè yon prezantasyon. Donk, sa vle di n ap di repoze l ankò. Ou pa ka poze yon kesyon ki, kòm pa egzanp ou di konsa, sa w panse de tèl bagay. Depi w di sa w panse de, sa vle di l ap twò long. Se yon kesyon ouvè li ye. Poze kesyon yon jan espesifik. Gen anpil segman nou te fè, gen anpil pati nou te fè. Donk nou ka poze de kesyon toujou jeneral, dòd jeneral. Sa vle di sou sektè mizik an jeneral, sektè mizik evanjelik an jeneral. Oubyen nou ka rete pa egzanp nan kòmansman, nan kòmansman sa kòm premye jou, n ap rete nan diferan estratifikasyon ke nou te montre w ke sektè a ye. Gen, pa egzanp, gon gwoup, gen gon mache an Ayiti pou kont li, gon mache andeyò d'Ayiti, e gen ki Ozetazini, Lafrans, Kanada, nou ka regwoupe l prèske nan menm bagay. Answit nou gen Chili, Lèzantiy, ansanm avèk, lè m di Lèzantiy, donk byensi Sendomeng ladan l, Sen Maten, Gwadloup, Giyàn fransèz, Ladominik, Matinik, tout sa yo nou ka regwoupe yo ansanm. Lè nou di Awouba, e tout sa yo nan zile yo, donk se yon lòt gwoup. Epi anndan gwoup sa yo, espesyalman Etazini oubyen Kanada, nou gen sa nou rele demografikman divize, anfen, e pa di sibdivize nan klasifikasyon kote ki genyen Haitian American ou Kenyan American ou French American, or Chilean American, e avèk Ayisyen, Ayisyen menm. Donk, e tout sa yo nou te pale de diferan sa ki gen yo. Ann Ayiti li menm pou kont li, li pa jis ini konsa. Byen ke demografikman sanse menm bagay, men jan peyi a depatmantalize, e avèk diferan depatman, nou konnen ke pwovens a Pòtoprens, e pou yon gwo pwoblèm, lefèt ke Pòtoprens, bon, se Repiblik Dayiti li ye, donk, gon mache evanjelik, li jeneral, wi, men ki tout kote, men espesyalman sektè evanjelik lan, mizikal evanjelik lan, kote ke atis Pòtoprens yo, yo jis pwodui pou yo menm, pwomotè yo, radyo yo, de yo Pòtoprens, yo pa konnen si rès peyi a egziste, epi menm jan tou gen nan pwovens osi, ke k ap pafwa ki fonksyone an silo pou kont yo, e yo ka ap byen pwodui, Pòtoprens pa konnen, Etazini pa konnen, dyaspora an jeneral pa konnen. Donk, n ap pran kesyon ki totalman jeneral, sa k ap pale d'ordre général de sektè a an jeneral ki pa vize yon bagay espesyal. Men si w ap vize yon bagay espesyal, pou premyè emisyon sa a, ann ret fokis espesyalman sou diferan stratifikasyon, jan estrikti a vin fèt la. Donk se pa nou ki fè l konsa. Donk se yon kesyon demografik, jewografik, jewopolitik, e lavi k mete l konsa. Donk nou menm poze kesyon sou sa pou nou wè kijan mizik evanjelik la, donk, e ke se jan w ap konpoze, ke se jan w ap fè piblisite oubyen marketing, kèlkeswa sa l ap ye a, paske chak gen fòma diferan, chak gen challenge pa yo, defi pa yo, chak gen opòtinite pa yo, e yon moun ki Ayiti nan pwovens, li ka fè yon mizik, li kraze tèlman li reyisi, men mizik la p ap menm rive Pòtoprens menm, menm lè l fè anpil piblisite pou li. E menm jan tou, e Pòtoprens, ann Ayiti espesyalman, ka gen yon tip mizik, yon albòm sòti, oubyen yon atis sòti, li fè lapli le beau temps, tandiske dyaspora pa achte l, paske stil de mizik sa a, e dyaspora rejte l, oubyen li pa manyen anndan dyaspora. Donk, pa paske nan youn nan segman sa yo ke w make it, ke w fè siksè, sa vle di w ap fè siksè tout kote. Donk, li vrèman byen, li vrèman bon pou nan kesyon n ap poze yo, pou nou rete, m ka di w, fokis sou diferan stratifikasyon sa a, oubyen poze kesyon ki an jeneral nèt, an jeneral nèt. Nan kesyon yo, pa eseye, ou ka akize le mal, men pa akize moun. Pa akize moun ki fè mal la, akize mal la. Oke, e avè w pa lonje dwèt. Si ou wè ke kesyon an se yon kesyon ki pètinan pou detwi yon moun, espesyalman lè non yon moun lonmen nan yon bagay ki pa pozitif, e nou ka reponn li san ke n pa fè mansyon de moun nan, oubyen n ka chwazi pa reponn li ditou. Paske nan pye lakwa, nan Nazarèt, ou konn sa deja, nou menm, n ap pwomouvwa moun e byen, epi n ap eseye kraze mal sèlman, men nou p ap kraze moun. Men moun k ap fè mal la, nou p ap kraze l. Moun k ap pratike mal la, nou p ap kraze l. E donk se mal l ap pratike a nou vle kraze, men lè l fè byen, non sèlman n ap pwomouvwa byen, men n ap pwomouvwa tou moun k ap fè byen. Ou konprann? Donk, jis avan nou kontinye, n ap mande Bondye pou li vrèman vini pandan segman sa, paske nou konnen anpil moun pral poze kesyon. Donk, yon fason, n ap mande Bondye pou Sentespri vrèman anvayi kè moun, anvayi lespri moun, yon fason ke tout sa k fèt reflete prezans Bondye nan lavi nou, e moun k ap ekri kesyon, e moun k ap reponn kesyon nan fason l ap ye, e nou deja konnen Bondye fè tout pwovizyon, yon fason pou wayòm ni al pi devan, yon fason pou rèn ni etabli nan kominote nou, espesyalman atravè emisyon sa a. Se konsa nou priye o non de Jezi ki viv e ki reny sèk. Amèn. Donk, n ap pran yon ti brek, pa bliye, e sijè a menm, se sa li ye. Sijè a, se poze tout kesyon sou sektè mizik evanjelik la. Donk, se sa n ap rete, epi n ap tounen talè. Si ekip Nazareth la t ap ofri mizik sa an omaj a Vilaire Pierre pour ses 40 années de ministère béni. Si Jezi pa t vivan, istwa nou ta an ven. Nou konnen l te mouri pou tout peche latè. Wi, li resisite sou twazyèm jou a, zanmi mwen. Li gen pou l retounen, pou l vin pran nou al avèk li. Li vivan. Li vivan. Jezi vivan. L ap entèsede pou nou. Pa lafwa nou konnen sali nou asire. Nou pa travay pou sa, se gras Bondye fè nou. Annou di li mèsi, lanmou li p ap janm fini. Se pou sa m ap chante, pou m fè l konnen l vivan. Li vivan. Wi, li vivan. Jezi vivan. L ap entèsede pou nou. Li vivan. Li vivan. Jezi vivan. L ap entèsede pou nou. Papa m se pilòt la. Oh. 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 Papa m se pilòt la. Tout tanpèt lavi mwen. Papa m se pilòt la. Tout vye van lavi m yo. Papa m se pilòt la. Levyatan mare. Papa m se pilòt la. Li loray gwonde. Se li k an kontwòl. Li an kontwòl. Se li k an kontwòl. Wi, li an kontwòl tout vi mwen. Se li k an kontwòl. Mwen pa janmen ebranle nan danje. Mwen konn kote m kanpe. Se li k an kontwòl. Li an kontwòl, zanmi mwen. Se li k an kontwòl. Li an kontwòl pwoblèm yo. Li an kontwòl maladi sa. Se li k ap pilote. Papa m se pilòt la. Oh. Papa m se pilòt la. Papa m se pilòt la. Papa m se pilòt la. Oh, e li byen vivan. Li vivan. Li vivan. Jezi vivan. L ap entèsede pou nou. Li vivan. Wi, li vivan. Jezi vivan. L ap entèsede pou nou. Li vivan. Li vivan. Jezi vivan. L ap entèsede pou nou. Li vivan, li vivan, Jezi vivan, l ap entèsede pou nou. Pawòl sa yo, pawòl Vilain Pierre, kòm ou konnen, Vilain Pierre se youn nan gwo atis evanjelik, e depi plis de 40 an, l ap pwodui de chanson pou lèzam, l ap pwodui de chanson vrèman ki mèveyez. Nou gen hit sou hit, Nou tande Papa m se pilòt la, nou tande Li vivan, nou konn Ta pawòl ki se yon klasik li menm, Ta pawòl, san konte yon pakèt lòt ankò. Donk nou konnen nouvèl la, se ke yon mwa de sa, prè de yon mwa, yon mwa de sa, nouvèl te vini vrèman ki te frape moun ki te konnen yo fò, sektè a fò, lefèt ke sèvitè a, yo wè l malad, li fè estaj 4 kansè pankreya. Donk se yon kansè ki vrèman difisil pou konbat, espesyalman lè li gentan rive nan estaj 4. Men nou konnen ke nou gon Bondye li menm, depi n ap priye l, depi se volonte l, oubyen n ap priye l pou sa nou vle tounen volonte l tou, nou konnen ke pa gen twò piti pou li. Nou gen 2 zan de sa, 2 a 3 zan de sa, 2 zan, 2021, nou te genyen osi Claude Orélien ki t ap pase nan menm pasaj sa a, e ke glwa swa randi a Dye, ke Bondye te entèvni, anpil moun te priye, eksetera. Donk se nan sans sa n ap mande w pou toujou kenbe nan lapriyè, e lè w tounen, n ap mete w okouran de lòt aktivite e ke k ap òganize e pou li menm. E donk, an atandan, n ap fè konnen ke jamè tou sèl. N ap fè l konnen ke li p ap janm tou sèl. E chante sa a, e pawòl sa a, se pawòl Claude Orélien li ye, se jamè tou sèl. Quand tu te sens fatigué dans ce monde pénible, là où la maladie et la guerre font rage, crois au Seigneur Jésus, tu seras sauvé, toi et toute ta famille. Gloire à Dieu, je ne suis jamais, jamais tout seul. Je ne suis jamais, jamais tout seul. Si Jésus est pour moi, qui sera contre moi? L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent. Gloire à Dieu, je ne suis jamais, jamais tout seul. Rappelons-nous de Daniel, lors du décret du roi. Louant Dieu, il n'éprouvait aucune peur. Dieu envoya son ange, nanana, et il ferma la gueule des lions. Gloire au ciel, il n'était jamais, jamais tout seul. Je ne suis jamais, jamais tout seul. Si Jésus est pour moi, qui sera contre moi? L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent. Gloire à Dieu, je ne suis jamais, jamais tout seul. Se Ti Bob Orélien, Ti Claude pou Nazareth. Avec Jésus, nous ne sommes jamais seuls. Non, je ne suis jamais tout seul. Je ne suis jamais tout seul. Non, je ne suis jamais tout seul. Malgré les mauvais temps. Non, je ne suis jamais tout seul. Oh, je ne suis jamais tout seul. Non, je ne suis jamais tout seul. Si Jésus est pour moi, qui sera contre moi? Sa parole est en moi, son esprit veille sur moi. Oui, il guide mes pas. Son amour est pour moi. Il est mon bouclier. Oui, il est mon berger. Oh, non, non, non. Je ne suis jamais tout seul. Frère Ti-Claude n'est pas seul. Père de. N ap salye tout moun ankò, kòm nou ka wè, sa se youn nan aktivite ki gen k ap fèt pou ankouraje leve de fon pou sèvitè nou, ce sont les amis de Vilain Pierre, ladan gen fanmi l, bien entendu, e k ap òganize de 7h30 du soir à 10h PM. Se nan Salvation Church of God. E se kote ke pastè Malory Laurent ap desèvi, se nan Brooklyn, se nan 5601 Avenue N. Donk nou ka li tout bagay yo. Donk se yon sware de priyè, de fundraising en faveur de notre frère bien-aimé Vilain Pierre. Vilain Pierre, donk ou ka wè pou plis enfòmasyon, ou ka rele Haïti Claude Orélien ki nan 718 598 54 94. 718 598 54 94, e ou ka wè osi gon nimewo Zelle ki ladan l, ki 646 431 36 74. Sa se si ou tou ou bezwen genyen pou tou voye e Zelle ou ka tou fè l, men pou tout enfòmasyon de Zelle la, de lòt fason ou ka kontribye, fason ou ka e fè pati de sa k ap samdi 12 la. Donk samdi 12 out, nou ta vrèman espere gen anpil moun, menm jan nou konn deplase an mas al nan konsè li yo, nou konn vrèman ap beni an mas nan mizik li yo. Donk li ta vrèman byen pou non sèlman n ap al priye pou li, moun ki ka deplase yo, ki pa ret twò lwen New York, ki ka ale nan Salvation Church of God nan Brooklyn, oubyen osi kèlkeswa kote w ye, e si w ka jwenn Zelle, mwen konnen ke petèt Kanada, avèk lòt peyi ka pa gen Zelle, men si w nan Etazini sitou, definitivman Zelle fonksyone. E si w gen lòt mwayen ou vle kontribye, ou Kanada, ou Ayiti, ou Sendomeng, ou lòt peyi, Lafrans, w ap toujou rele nan 718 598 54 94. 718 598 54 94 ankò, sa e telefòn Ti Claude Orélien, ou ka kontakte li, epi pou fè li pa de fason ke ou menm ou vle kontribye nan gwo sware sa, sware de priyè ki se 12 out. E se pou fundraising en faveur de notre frère bien-aimé, ou konn sa, Virley Pierre. Bondye ka fè l. Si nou rive nan tan sa a, nan moman sa a, jiskaprezan, nou wè ke Bondye toujou kenbe l la, se paske doktè te bay yon dyagnostik ki ankò pli sonb ke yon mwa. Nou pa t konnen nan yon mwa, li t ap la toujou. Donk, nou di Bondye mèsi lefètke li deja entèvni. Donk, nou menm, ann kontinye priye. Se priyè pa w melanje a priyè pa m, se 10 kòb pa m melanje a degouden pa w ki fè yon sèl. Epi kounye a la, pou nou ede, pou Bondye ouvè pòt anlè, epi pou nou menm pou pòt anba ka ouvè tou, nan tout sa l ka bezwen, eksetera, pou anba isit. Donk, n ap kite w avèk mizik sa, pa bliye, ou menm mwen t poze kesyon, paske youn nan bagay mwen wè, nou pa genyen, gen de kesyon moun te poze m avan, donk kesyon sa yo mwen genyen yo an memwa, men m ta renmen ke m ta pran de kesyon nèv ki an rapò avèk, premyèman, sa nou te di a, ki an rapò avèk tout ki an rapò avèk tout sektè an jeneral, de kesyon dòd vrèman jeneral, oubyen ki fokis sou diferan mache ki genyen, tout sibdivizyon estriktiral ki natirèl e ki fèt nan sektè a. Donk, nou ta swete sa. E pa bliye ankò, kòm nou di w toujou, sipòte, al sipòte, rele telefòn sa ke w wè a, e pou sipòte. Epi, chante nou pral n ap mete, avan n kòmanse avèk kesyon yo, nou p ap menm antre nan, nou pandan n ladann nan, ban nou tou fè yon, pou nou tou ale nan yon lòt, nan yon lòt event. Donk, se, donk, dimanch 6 out la la, nou te di w sa deja, moun ki rete nan zòn Delmarva, sa vle di Delaware yo, e Maryland yo, espesyalman Delaware, paske nan Delaware, ou wè nan Bethlehem Baptist Church, ou ka wè nan Seaford, se la gwo kokennchenn konsè live avèk diferan lòt atis. Nou gen Pastè Jean Philemon, nou gen atis Luckenson, nou genyen Pastè Mentor Fenelus. Donk, tout moun sa yo ap la pou yon gwo selebrasyon de 5 è a 9 è dimanch 6 out la. Se la, n ap pale avèk dimanch k ap vini an la. Donk, ou menm ki vle al Delaware, ki ta renmen wè Nazareth la live avèk tout atis sa yo, tout adoratè sa yo k ap akonpanye nou tou. Donk nou ta renmen ke ou menm ou vini ankò. Ou ka wè pri a se piyay, se 15 dola sèlman alavans. E menm nan pòt la li menm bon li pi pa kòb toujou, se 20 grenn dola sèlman. Ou ka wè telefòn nan ou ka rele. Donk sa vle di n ap tann tout moun ki nan zòn Delmarva e Delaware definitivman, Maryland, se zòn Salisbury, epi ansanm avèk moun ki soti Virginia, moun Virginia tou pre yo, gen moun ki kapab, donk tou rive, fon kout pye epi tou rive. Men pa bliye, nou toujou di w li enpòtan pou 12 out, samdi 12 out, lòt samdi si Dye ve, pa samdi pwochen, men samdi la semèn pwochèn, e pa bliye 12 out nan Brooklyn, yon sware de priyè. Se nan sans sa, avan n kòmanse pran kesyon oubyen reponn kesyon, n ap fè w tande, e se pa jodi a, n ap fè w se pa jodi a, se yon videyo ke nou te fè ak Claude Aurélien, men Bondye li menm entèvni, e kòm Bondye entèvni, kounye a menm kesyon sa a, menm mizik sa a, nou kite l osi pou frè nou, frè Pierre. Mwen sot nan randevou doktè, m jwenn nouvèl ki bay kè kase. Si m pa t gen Jezi kòm sovè, jodi a m ta gen dlo nan je. Alelouya Jezi o. Kris kore m, nonm, lespri ak kò m sèten l ap aji an favè m. Mwen pa ka panse ak lanmò, fò m fin jwi tout gras ke li fè m. Kon jou m ap mouri, se pa jodi a. Kon jan m ap pati, men se pa konsa. Twòp pwofesi sou mwen, m poko reyalize. M gen twòp lavi nan mwen, mwen poko pataje. Kon jou m ap monte, men se pa jou sa. Kon tan pou m ale, se pa kounye a. Jezi konte sou mwen, mwen dwe fè kè l kontan. Li envesti nan mwen, mwen dwe rete vivan. Mwen chaje anpil komisyon, syèl konfye m poko separe. Mwen gen tout yon jenerasyon k ap ret tann pou mwen temwanye. Byeneme, m ap temwanye. Oh, oh, oh. Ti Claude Aurélien temwanye. Kris se pa m, tout sa te nan plan l. Efò m yo p ap janm gaspiye. Wout syèl la genyen sa ladan. Fòk mwen viv sa m konn ap preche. Kon jou m ap mouri, se pa jodi a. Kon jan m ap pati, men se pa konsa. Twòp pwofesi sou mwen, m poko reyalize. M gen twòp lavi nan mwen, mwen poko pataje.. pwofesi sou mwen. M poko reyalize m gen twòp lavi nan mwen. Mwen poko pataje, gon jou m ap monte, men se pa jou sa. Kontan pou m ale, se pa kounye a. Jezi konte sou mwen, mwen dwe fè kè l kontan, li envesti nan mwen, mwen dwe rete vivan, mwen fèk ka rive. Bondye beni nou ankò, bon retour sur Nazareth Variété. Ah, kòm nou te deja anonse ou, jodi a se anpil kesyon n ap ret tann. Ah, nou poko jwenn kesyon yo, men antouka, gen de kesyon nou te gen avan, donk ou menm, ou ka fòmile l, ke ou sou Facebook, ke ou sou YouTube, ou mèt fòmile li, paske depi ou fin fòmile li, nou menm, n ap toujou kale pou nou wè kesyon lan, epi kounye a la, e pou nou reponn li, e menm lè ou osi ou ta poze li sou, nou di ou ta poze li sou YouTube, ke YouTube, ke Facebook, e se menm bagay la, ou ka wè, n ap jwenn, nou gade, n ap gade tout moun la ki genyen, bon, nou ka wè tout moun ki salye, nou salye tout moun sa yo. Donk, non w ap site, se lè w poze yon kesyon. Donk, se pa nan salitasyon non w ap site, se lè w poze yon kesyon. Donk, n ap tann tout moun nan kesyon w ap poze, men ann atandan, n ap jis antre nan yon kesyon yo te poze nou e pa twò lontan de sa, yo te poze nou, epi kounye a la nou menm, nou ta renmen ke nou bay eleman de repons. Donk, n ap kite ekran la, n ap gade li, si gon kesyon ki monte, sa l ap pli enpòtan. Donk, yon kesyon te poze nou anvan, kesyon an, li di konsa, alò, n ap pran libète di non an, piske se pa, kesyon an pa t nan sans negatif ditou. Donk, se apwopo de diferan segman ki genyen nan sektè mizik evanjelik la, nan sektè evanjelik la an jeneral, nan sektè popilasyon ayisyèn nan, nasyon ayisyèn nan an jeneral. Donk, yo wè ke gen de atis, nou te di w sa nan prelid lan, gen de atis evanjelik an Ayiti, espesyalman nan zòn Pòtoprens, ki trè, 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 trè demande, e nou ka di ki fè siksè, nou pa konnen kijan finansyèman sa ye, men omwen o pwen de vi de non, e mizik yo pase anpil, de sa nou tande, nou aprann, ke nou menm ke nou ka wè tou, e ke lè menm moun sa yo prèske pa konnen ditou, e tankou Etazini, m pa konn pou Lafrans oubyen Kanada, non m ka di pou Kanada, Kanada osi, e donk pou Kanada, pou Lafrans osi, m ka di pou peyi sa yo, e donk wi, moun ki branche sou entènèt, k ap swiv rezo sosyo, moun ki branche ann Ayiti, eksetera, donk yo plizoumwen gen konesans sa. Mwen menm mwen gen konesans sa, se paske mwen branche, paske m pa kwè ke atis la ko janm vin jwe Etazini, oubyen si l vini mwen pa konnen. Donk tout esò li se ke li fè se ann Ayiti. E ke se nou konnen, alò, e pa nou konnen non, e si m di non an, n ap tande non an deja, a 99 pousan de, n ap ka tande non an. Se Frè Gab. Se Frè Gab. Donk, kesyon yo te poze mwen, se kijan fè yon moun tankou Frè Gab, ki espesyalman nan zòn metwopolitèn e kapital la, ki trè koni, epi lè l antre sou zòn Nouyòk, Etazini, e li prèske pa gen moun ki menm konnen l menm, si pou moun konnen l, se yon moun k ap fouye, se yon moun, oubyen yon moun k al Ayiti, eksetera, e menm lè yo tande mizik li oubyen yo wè l rezo sosyo, li pa fè ankenn efè, eksetera, sa fè pa gen envitasyon nan Etazini, a lòt kote yo, pou legliz, eksetera, pou konsè. E poutan mwen menm, mwen, lefèt ke m toujou ap swiv anpil bagay, donk m nan pozisyon pou m swiv anpil bagay, anpil bagay m pa konnen paske m pa gen tan non pli, men gen de moun k ap fè esò, tankou yon moun tankou Frè Gab, mwen pa ka pèmèt mwen le dwa pou m pa ta vrèman swiv li epi gade anpil bagay de li pou m wè kijan l ap evolye. Donk m tande mizik yo anpil, anpil nan mizik li yo, e gen videyo yo, m gade anpil nan videyo li tou. epi m gade anpil prestasyon, e pa sèlman prestasyon o nivo de konsè, men osi o nivo de sèvis degliz, pandan kilt dadorasyon yo, e kote li antre l ap pale eksetera, e mwen menm m wè kote ke li t ap preche, m pa konnen si yo te ba l preche kòm predikasyon dirèk oubyen si se avan l chante oubyen nan mitan chante oubyen apre l fin chante li t ap bay kèlke mo de motivasyon, men se predikasyon li kanmenm. E donk enpresyon m de li se ke se yon tip oh my God! Li vrèman vrèman byen nan tèks li yo, nan panse l yo, eksetera. Donk ou gen dwa pa dakò a pozisyon l, li gen dwa di yon pawòl ke ou menm daprè sa ou aprann teyolojikman ou wè l pa sa, eksetera. Se pa sa n ap pale, e pa jije n ap jije l teyoloji tout bagay sa yo. Men se kèlken ki è trè pwofon. E frè Gab trè pwofon nan tèks li. Tèks li pa rete a la sifas, e tèks li se pa tèks konsa konsa, e ou konprann ou wè gen anpil panse, gen lespri ladan l, kòm mwen di w kèlkeswa pozisyon w avèk lespri k ladan l lan, ou ka pa dakò, e gen kote ou menm ka di non li pa, sa l di a pa sa, se pa sa n ap pale. N ap pale de, e si w gade tout tèks li yo, se bagay ki pwofon, byen ekri, epi e powetikman li yo byen rime e ritme, e piske stil li chante a, se stil ki an rapò a rap, donk hip hop slash rap, donk ki mande osi, ki mande anpil powezi ladan l, sinon paske manke melodi eksetera, donk se fòs pawòl yo e avèk jan ke vè yo alinye e ke gen anpil rim ladan yo, se sa yo ki vin plis ar la. E donk nan stil de mizik rap sa yo. Donk e m ka di w ke wi, e frè Gab li reponn a tout apèl. E quand il s'agit artistiquement, quand il s'agit de profondeur texte et beauté des textes. Ah, donk poukisa, e pou m reponn kesyon an, poukisa yon atis ki vrèman byen nan sa l ap fè a, tankou frè Gabe ki popilè an Ayiti, ki trè popilè an Ayiti, trè trè popilè sitou nan zòn Pòtoprens lan, poukisa ke li pa, menm non l pa travèse fwontyè vre? E se pa menm fòs menm non, kòmsi se prèsk absan, espesyalman nan zòn, m ka di w Etazini, nan zòn nò. M pa konn kijan li ye nan zòn Miyami, men sitou nan zòn nò. Paske nou konnen gon migrasyon k ap fèt ensesamman. Donk gen anpil moun ki soti Ayiti ki antre, e pwogram Biden nan antre a dè milye de moun. Moun sa yo, yo te Ayiti, e moun ki t ap swiv sektè mizik evanjelik la. Donk gen anpil moun ki gen konesans de tout atis yo, donk ki antre Etazini avèk konesans sa yo. Donk sa n ap di a se pa yon pawòl kòmsi m ka di w ki san rezèv, se yon pawòl kòmsi m ka di w ki absoli. Men n ap fè w konnen an jeneral nan milye, m ka di w dyaspora, dyaspora di nò, n ap pale de Kanada, Lafrans, Etazini, e poukisa yon gwo atis konsa ki reyisi konsa an Ayiti, epi li vrèman pa travèse fwontyè. Donk, repons lan, gen 2 pa de repons. Premye pa de repons lan, e sa k fè nou pran tan n ap di l konsa, se paske nou poko wè lòt nouvèl kesyon. Depi nou jwenn nouvèl kesyon, ban m gade pou ni, ban m gade, ban m gade. Non, mwen poko wè kesyon. Wi, donk, gen 2 pa pou nou reponn. Premyèman, stil l ap jwe a, ki se stil rap, hip hop slash rap, e plis rap, e stil sa, espesyalman Ozetazini, e men nou antre Lafrans avèk Kanada ladan l, se pa yon stil ki vrèman touche, e touche e nanm ayisyen Etazini yo. E nou di nanm ayisyen an jeneral, e pa nanm kretyen yo non, an jeneral. E poukisa? Paske kite peyi w li fè yon gwo efè sou ou. Pafwa gen yon efè l fè ou pa t menm atann. Anpil fwa nou kite Ayiti paske l pa bon, anpil fwa an jeneral. Ayiti ka pa bon men nou pa kite l paske l pa bon. Ou ka kite Ayiti pou al etidye, ou ka kite Ayiti pou lòt rezon, ou ka kite l pou al travay, men pa paske l pa bon. Men nou konnen pifò moun kite Ayiti sur ces dernières 30 années, yo kite li paske l pa bon. Donk, lè ou rive ou menm ou panse se poutèt pa bon, se poutèt sesi sela, jan Ayiti ye, jan Ayisyen ye, sesi sela, o, m pa ka tann kite peyi a. Epi apre yon nonb de tan, gon fenomèn ki vin fèt lakay ou. Sa yo rele homesick lan. Sa vle di ou malad a ou, lè w ap pale de Ayiti, ou di ou malad a ou. Sa vle di ou vin malad pou peyi a, ou vin santi gon vid kiltirèl, nasyonalis ou monte w, patriyotis ou monte w, Desalin ou monte w, Tousen ou monte w, Petyon ou monte w, ou konprann, epi Ayiti cheri ou pase nan kè w, pase nan tèt ou, epi ou vin gon nostalji, e pa gen lòt fason m ka di w pou omwen asouvi swaf patriyotik sa a, se tande tout bagay lakay. Se sa k fè moun ki pa t twò apresye yon seri de bagay nan kilti lakay, kou yo rive nan la terre des glaces, Etazini, Lafrans e Kanada, epi yo kòmanse ap apresye le soleil d'Haïti. Se kòmsi solèy la vin tounen yon lòt bagay. Chalè a, lè nou te Ayiti, nou chalè a ap kankannen nou, l ap flanbe nou. Men kou nou travèse, apre yon nonb de tan, wouy, solèy la, se chante n ap chante pou li, se pi bon bagay ki rive, e sa k fè nou byen, eksetera. Donk, e nostalji sa vin fè nou gon panchan kiltirèl, e menm pou fòlklò nou. E, sa vle di gon pakèt moun, mouvman rasin, ki soti de vodou, eksetera, mizikalman palan, e li te fè yon gwo esò espesyalman avèk Boukman Eksperyans, Boukan Ginen e lòt latriye k ap vini yo, men sitou lè yo fè yon toune aleksteryè nan peyi sa yo. Paske vin gen vrèman, m ka di w, yon jès didantite, yon jès aktif, kote ke Ayisyen pati dèyè idantifikasyon yo, epi ale. Gen yon gwo mouvman sosyal ki fèt nan dènye 20 tan sa yo, osi Ozetazini, m ka di 30 an sa yo, kote ke avèk sa ke nwa ap sibi, avèk sa ke imigran ap sibi, donk yo te panse ke y ap rantre Etazini, Etazini ap tounen peyi yo, lè yo vin natiralize, y ap tounen peyi yo nèt, lè yo fè pitit nan peyi a, pitit la li menm pa menm konn Ayiti menm fizikman, donk li menm li tou panse li se Ayisyen nèt, li a 100 pou 100 se ameriken, se ameriken nèt li ye, se fransè nèt li ye, se kanadyen nèt li ye, epi. A son grand étonnement, sistèm nan, reyalite sistèm nan frape l. Yo toujou wè l kòm yon nwa, e rasis, plen rasis ki fèt nan tout diferan fòm, e li wè toujou genyen sa yo rele le patriotisme, e m pa menm di blan menm, paske si m di blan l ap sanble rasis, men patriyotism ki vin genyen pou ameriken ki pa vrèman, menm si ou fèt nan peyi a, eksetera, ou wè diferans lan kòm imigran, kòm imigran, e donk, kounye a la, menm ti ayisyen ki fèt nan tè etranjè sa yo, yo reyalize, o, si m pa chèche peyi pa m, m wè peyi kote m ye a, peyi kote m fèt la, peyi kote m natiralize a, m gen papye a, m gen paspò a, se vre, men peyi sa a, li p ap janm pou mwen. De ce fait, ki sa k vin rive? Donk vin genyen, m ka di w, yon retou, pafwa e pa menm retou menm, tankou anpil pitit nou yo, tankou pitit pa m ki fèt Ozetazini, se pa yon retou li ye. Donk vin gon jès, vin gon jès didantifikasyon ki fèt aktivman kote timoun nan al chèche ki sa k ayisyen e se sa l vle ye, par la culture, par la langue, par tout. E nou konn lamizik, li menm, se youn nan bagay ki kodifye prèske tout bagay ki nan kilti yon pèp. Donk, e sa k fè, mizikalman palan, Ayisyen ki Etazini, Kanada, Lafrans, ki nan peyi blan sa yo, ki nan peyi glas sa yo, ki nan peyi 4 gwo sezon, espesyalman ivè e glase ki pa egziste Ayiti yo, epi soudènman, soudènman, yo plis enterese a mizik ayisyèn, mizik ki soti mizik ayisyen menm, olye ke yo vin akomode oubyen asimile mizik kote yo ye a. Rap, se jwenn yo vin jwenn li Etazini. Donk, gon rejè kiltirèl de rap menm ki fèt, e ayisyen yo, premyèman, li pa sanble ak kilti nou, dezyèmman, e paske jan l te kòmanse, jan yo pran l epi yo mete yon sòt de kliche sou li, se pou moun ki nan prizon, se pou bonm, se pou moun ki konn tiye moun, moun ki nan dwòg, moun k ap eksetera. E donk tèlman gon pakèt lòt, e m ka di w konotasyon pejorativ ki ale a rap, m pa bezwen di w, yon nasyon ki deja ap prèske ap refize kiltirèlman tout sa k dèzetazini, tout sa k de Lafrans, tout sa ki di Kanada, epi donk kounye a la, bon li di m pa menm tande pale bagay sa yo menm. W ap wè menm chante an anglè pa twò enterese yo, menm timoun nan menm lè konn chante anglè, w ap wè li konn tout mizik chante esperans kreyòl yo, se baton mete, konpa, se tèt chaje. Donk avèk sa, se youn nan bagay fò ki eksplike ke mizik rap e li l ap pran tan, paske avèk jenerasyon anpil bagay ap chanje, e paske on est ce qu'on devient, kòm mwen di nan yon liv, e nou eksplike jan bagay la ye jodi a, sa pa vle di l ap ret konsa demen, oubyen aprè demen. Donk n ap eksplike yon reyalite sou obsèvasyon, men sa k fè yon gwo atis k ap byen pwodui atistikman e osi nan pwofondè, nan pwofondè teyolojik e ke l ap pwodui tankou Frè Gab, e poutan li pa fè ankenn esò nan 3 gwo peyi de la glas sa yo ke nou sot site yo. An rezon an ankò, e premyè rezon ki primòdyal la, se paske se estil mizik l ap jwe a. Estil mizik l ap jwe a, e gon popilasyon ki konsyamman rejte l. Konsyamman e enkonsyamman rejte l. Èske l bon, èske l pa bon, se pa pou sa nou la. E nou menm, nou la pou nou ba w verite a, verite dobsèvasyon. E dezyèm rezon la, e premye a, e dezyèm rezon tou, e apre bagay rap ke nou di a, dezyèm rezon, e depi yon mizik li pa pou adorasyon, louranj anndan sèvis legliz yo, sa li jeneral wi, nou te mansyone sa lè nou t ap pale de bagay legliz yo, e ki tip de mizik pou w jwe, li vrèman difisil e pou l pase Ozetazini, an Frans, Kanada, ke an Ayiti. E an Ayiti li bokou pli fasil paske menm lè legliz pa ta sipòte w, legliz p ap jwe mizik ou toutan, paske stil mizik rap se pa yon mizik ke ou ka chante nan sèvis, ou pa ka adore avè l, ou pa ka loure avè l. E donk ou ka fè l wi, men pa anndan sèvis, anndan kilt, sèvis legliz yo. Ou ka fè l nan konsè, ou ka fè l nan yon pakèt lòt platfòm, sou pakèt lòt platfòm. N ap pale de sèvis legliz tradisyonèl yo, dimanch maten, dimanch swa, eksetera, nan jèn, priyè, sèvis, eksetera, aksyon de gras, tout bagay sa yo, li ka difisil. Se a mizik rap e jwenn plas li nan sa, nan peyi etranje yo. Alò ke an Ayiti li diferan. Alò ke an Ayiti li diferan. E donk n ap pale de Etazini, Kanada, Lafrans, e pou m site ke sa, bagay sa ke m byen konnen. Donk, e si mizik la li pa ka chante anndan legliz nan sèvis tradisyonèl yo, manke platfòm nan peyi etranje yo. Ayiti gen plis platfòm pou yon atis evolye, atis evanjelik evolye, gen plis platfòm. E se sa k fè, menm lè legliz ta yon jan boude yon stil mizik ann Ayiti, m ap pale Pòtoprens, paske nan pwovens, lè legliz boude w, li yon jan difisil. Li yon jan mwen fasil pou ou ke Pòtoprens. Men nan Pòtoprens, tèlman gen anpil e diferan platfòm, e se youn nan gwo plis e pati sektè sa genyen, ke lòt kote yo sipoze diplike l, e se ke fò plis platfòm kreye pou atis evanjelik yo, mizikalman palan, pou yo ka eksprime yo san ke se pa mizik de tip de sèvis tradisyonèl yo. Donk, avèk 2 pwen sa yo, premyèman, gon efò konsyan e sibkonsyan ki fèt pou pa, pou rejte tout sa ki pa ayisyen, rap pa ayisyen e dorijin. Dezyèmman osi, yo yon stil mizik ki pa ka jwe nan sèvis tradisyonèl nou yo, anndan legliz, donk li, m ap pale w de Etazini, Kanada, avèk Lafrans, li difisil pou pwopagasyon mizik sa fèt, maketing li fèt, paske vrèman pa gen bon platfòm radyo, pa gen bon platfòm sesi sela ki fè l, menm jan tankou Ayiti, espesyalman nan zòn Pòtoprens. Donk m pa konnen si w t ap gen kesyon sa pou te poze, donk nou menm, nou yon jan reponn li e nou ta swete ke ou menm ou te beni, ou te jwenn anpil eleman de repons a kesyon sa ke ou te ka genyen. N ap gade pou nou wè. E nou wè frè Bessière gon kesyon ke li di l ap poze la, se kesyon m ap poze, èske, bon m mete l pou tout moun wè, tout moun wè, se nan, wi, se nan YouTube, vwala, kesyon m ap poze, èske pa gen yon estrikti mizikalman palan, lè yon atis fè yon albòm oubyen yon mizik, èske pa gen yon mwayen nan sektè evanjelik la pou ta fè pwomosyon e manyè jeneral yon fason ni anpil peyi gen ayisyen tande l prensipalman ann Ayiti? Vrèman bèl kesyon. E m konnen w lekòl, byen ke w lekòl, men kesyon yo pa nan jwèt. Menm lè w lekòl, An vre, kesyon yo se tèt chaje. Vrèman bèl kesyon, Mesye de Nazareth, n ap salye w osi, ou deja konnen kijan nou toujou pran plezi pou nou tande ou. E wi, se ekstrèmman bèl kesyon. Èske pa genyen? E pa ma konesans, m pa pou di pa genyen, pa ma konesans. E aprè prè de, m ka di w yon kar de syèk nan sektè a, e mwen ka di w li, mwen ka di w li pandan ke m santi m plizoumwen konfidan ke pa genyen. M sonje depi zòn 2006, 2007 yo, lè m te rankontre avèk pastè Muscadin kounye a la, men avan l te yon pwomotè, l te ajan reprezantan ministè mizikal mwen an Ayiti, e nou te chita pou nou wè ki tout sa nou gen pou n fè e pou nou ka devlope mizik la, sektè mizik la. E pastè Muscadin te tèlman gen anpil ide, e l te kòmanse mete an aplikasyon. Li te fè yon rezo de prè de 50 egliz, li te vle mete l nan 100 egliz, li t ap kòmanse nan Pòtoprens, apre l ap pran gwo vil pwovens yo jiskaske l etabli nèt. Donk, e kijan? Donk, e yo menm, yo t ap fè yon komite, yon baz, e avèk nou menm ladan l, e li menm t ap pran de twa lòt moun ankò. E se yon fason pou mizik yo, pou nou, lè yon mizik sòti, jiskaske tout moun t ap rekonèt nou pou yo voye mizik ba nou, men se nou ki t ap fè mouvman ale dèyè mizik. Lè yon moun sòti yon albòm, n al dèyè l, eksetera. Lè nou pran albòm nan, nou jije albòm nan nan tout sans, nou peze l nan tout sans, nan sans mizikal, nan sans nouvote, nan sans kreyativite, nan sans inovasyon, e nan sans teyolojik, nan pwofondè espirityèl, e nan ar, bote, melodi, nan tout sans nèt. Epi kounye a la, lè l nan sans sa kounye a, epi nou menm, pou nou ale kote nan rezo 50 legliz sa yo, a Pòtoprens n ap kòmanse, e pou nou fè yo tande yo, epi kounye a la, jiskaske yo menm gon konfyans y ap fè nou, piske yo wè ki moun nou ye, lè m di nou an, m ap pale de Nazarèt sèlman, men tout ekip Nazarèt la ki avèk lòt, nou t ap alye avèk lòt gwoup e de pwomosyon, e pa lòt gwoup non, de twa moun, manm, paske se yon konsòtyòm de twa endividi kredib nan tout sans, e ki entèg, ki gen anpil entegrite, ki konnen lamizik epi ki reyisi tou nan lamizik, ke se kòm atis, ke se kòm pwomotè, kè sa l ye a, men sa l ap fè a fò l reyisi ladan l, e tout moun konn sa. Donk, pase pou jwenn kredi, pou jwenn kredi ou pa men al bati l. Donk, si w te gentan travay endividyèlman pou fè kredi w, donk yon gwoup de moun ki reyisi endividyèlman pou met kredi yo, gwoup la fèt, gwoup la tou gen kredi l. Donk, se sa Muscadin, pastè Muscadin te kòmanse. Epi, donk, te gon premye moun, li te atis, li te eseye l, kote chak legliz sa yo, yo gen an mwayèn 400 a 500 moun. Donk, yo menm, yo t ap gen pou pran 100 CD sèlman, kote se depi yon albòm sòti, epi nou menm de kredibilite, yo t ap tou pran a mwatye pri, eksetera. Donk, ou ka imajine 50 legliz, sa deja fè 50 miltipliye pa sa fè 5000 albòm. Sa e jis pou, alò, 50 miltipliye pa 100, wi, ba 5000 albòm. A e pou kòmanse. Donk, nou konnen anpil atis, se lè yo fè 1000 albòm, se tèt chaje, tèlman l anpil, yo pa ka vann li. Donk, kote ke depi ou vin nan rezo a, donk, otomatikman, depi avan w sòti, nou deja konnen ou ka vann 5000 albòm. Donk, lè nou t ap pran albòm sa a, e pou nou pwodui, nou deja konnen gen 5000 ki deja fèt. Donk, menm lè nou ta fè 10 000, gen 5000 ki fèt. Ki deja vann, a mwatye pri, byen antandi. Donk, ap toujou gon bagay avèk atis lan, li menm. Donk, a tout depans nou retire bagay sa yo nan sa ki rete. Donk, t ap genyen yon mwayen ke atis la li menm depi avan albòm li sòti, e nan 5000 albòm nan, si se 5 dola US pa albòm, e ki vin tounen pwofi, pa egzanp. Donk, sa vle di si se yon 40, 60, kèlkeswa jan l ye, donk, men an derapan, moun nan ka tou genyen, sonje se 50 000 dola US, 5000 albòm bay, donk moun nan ka tou genyen yon 15 000 dola US ki tou nan men l, san albòm pa sòti, paske nou gen 50 legliz sèlman nan rezo nou a 100 grenn sèlman, ki kòm minimòm pou yo pran. Donk nou t ap vrèman travay yon fason e pou li vin 500, pou li vin 200, e donk, epi pou l etabli nan peyi a. Donk, e sa pa vin arive fèt. Gen de twa atis nou a site non yo ke nou te gentan pran. E gen anpil atis kounye a la ou wè w konn non yo, ki gen anpil non, gwo non, ki byen reyisi. Enben se nan fòma sa ke pastè Muscadin avè m e te gentan ale, gentan fè l, men atis sa yo m te tèlman wè anpil bagay ladan yo, paske pastè Muscadin tèlman kwè ladan yo lè l voye mizik yo ban mwen. Epi mwen menm, se pèsonèlman nou te pran nan sektè a, epi ansanm ak pastè Muscadin, epi nou elanse. Donk lè pastè Muscadin vin gen Shalom ki ba l yon lòt opòtinite, donk li te vin, donk sa vle di li te vin ap pwodui de Shalom k ap fè piblisite sa, donk e pa de atis ke w pa t konnen, ke w vin konnen epi ki vann albòm, fè tout bagay, pa libè de Shalom, e donk sa vle di pou nou menm, sa fè nou kreye Atis pou Atis. Si w al nan atispouatis.com, w ap wè yon pakèt bagay ki gen ide sa yo, plis yon pakèt lòt ide ankò ke nou te genyen depi prè de 20 tan, yon fason kounye a pou nou kreye yon lòt platfòm pou sa w di a, Maestro Bessières, yon fason ke lè yon atis sot yon albòm omwen gen yon gwoup, gen yon kote l ka ale. Nou konnen gen Mister E, Emmanuel Production ki se nan yon atis ki la lontan nan sektè a men ki fè yon pakèt gwo bagay tou, se yon gwo poto mitan, e li gen HDMA, Haitian Gospel Music Awards, ki konn fè, ki trè respekte, e gen HDMA ki se yon asosyasyon osi, e li gen radyo osi, li gen televizyon osi. Donk se youn nan moun ki dèyè motive, mobilize lontan depi prè de 20 tan, l ap dèyè met atis ansanm, fè yon gwoupman atis ansanm, fè yon pakèt bagay, e tout bagay sa yo, se chanjman sa yo, m kwè l gen yon pakèt lòt ide ki pa nesesèman ide nou sot di yo, gen anpil lòt ide nou gen, pa ide sa yo tèlman fasil pou w jwenn tou, paske se sa ki ka pwopilse w pou al fè yon òganizasyon de tip, de tèl tip. Donk, se youn nan moun ki te vrèman travay, ki tou ap travay toujou. Men, kòm ou konnen, jan sektè a ye a, gon kesyon de nivo datis, plis nivo legliz yo, e plis nivo de pwomotè yo. Donk, 3 bagay sa yo, nou p ap devlope yo, si gen kesyon w poze, w a poze, nou p ap reponn twòp kesyon nan yon sèl bagay, donk ki fè ke li yon jan difisil. Donk men menm nou kwè nan atis pou atis, nan fason ke nou menm nou etabli platfòm nan, nou konsevwa l, nou kwè gen anpil pwoblèm e ke nou konnen ki p ap pwoblèm ankò pou nou, ka gen lòt tip de pwoblèm ki vini, men nou gen fason pou nou rezoud yo oubyen kontounen yo, kousikuite yo, yon fason pou nou fè lòt wout dekoupe, yon fason pou sa pa yon pwoblèm. Men, definitivman, youn nan bagay ki yon pwoblèm, se nivo atis k ap pwodui a. E nivo atis k ap pwodui a, ki sa l konnen de mache ekonomik, e ki sa l konnen. Donk, m pa vle antre twòp ladan l, men nivo atis lan, se youn nan pi gwo pwoblèm ki genyen. E atis la, nivo l. E mizik li ka fè sèlman, li pa gen yon konseye, li pa gen yon gwoup, li pa konprann anyen finans. Anvan yo rele w vòlò, li vin a talan l, pwomotè a oubyen moun k ap, asosyasyon k ap pran l nan ap depanse 40, 50 mil dola e pou fè l ekspoze, fè tout moun konnen l. E pafwa sa pa rive. E donk 50 mil dola moun nan pèdi l nèt. E pafwa lè l kòmanse pou l ap fè pwodiksyon, premye aktivite l fè, an di vin gen 1000 moun, epi gon 25 mil dola ki fèt pwofi, anmwey atis la di ba l tout, e se la se kòb li ye vòlò eksetera. Pandan ke menm lè 25 mil dola rantre, e gwoup ki te fè, ki fè 6 mwa, 1 an, l ap depanse lajan pou fè pwomosyon atis lan, li toujou an defisi 25 mil dola. Alò ke atis la poko fè ankenn defisi li menm, piske l poko depanse kòb nan pwomosyon an. E donk, si l gen defisi, se defisi o pwen de vi de pwodiksyon. Donk, tèlman bagay sa sansib, e paske òganizasyon yo, yon moun pa kab depanse 50 mil dola pou moun ke l pa konnen ditou, paske l bezwen fè pawòl Bondye monte, e l bezwen fè atis la tou rive, epi aprè premye aktivite ke l fè, li pot non vòlò. Pandan ke l sòti pèdan. Li pot non vòlò. Donk ki fè ke òganizasyon e ansanm avèk e moun endividyèl, moun endividi e ki te ka fè sa w ap di a, e Maestro Bessières, yo volontèman kanpe lwen. Yo kanpe lwen paske yo pa pral envesti 50, 100 mil dola, epi aprè yon aktivite pandan 1000 moun vini, epi antre 15 dola, ou di anmweyy! Ou di entèl rich sou do m. Alò ke li menm, e pa de kòb li pèdi, e pa de kòb li pèdi, e menm lè li pa t fè ankenn depans pou aktivite a, 15 mil dola, 15 mil sa yo, li gentan depanse prè de 50 mil dola pou l, e avan pou l rive la, san konte depans dirèk ki gen pou fè aktivite sa a, ki ka rive nan 5, 6, 7, 8 mil dola. Donk lè 15 mil dola antre, epi kounye a òganizasyon oubyen endividi a, si se pwomotè a, li di w konsa, oke, gen 7 mil dola pwofi ki fèt, 200 000 dola pwofi sa yo, etan done ke ou menm se nòmal e ou te fè bay pwomosyon, depi avan nan siyen kontra, ou di ou te depanse 7000 dola pou bay, li di, enben oke, men 4000 dola toujou, donk nan yon lòt aktivite nan bagay sa yo, mwen menm m ap kenbe 3000, paske m depanse 50 000, depanse 50 000, donk m 3000, donk m a 47 000 dans le fond. Atis la di wi, tout bagay sa yo, epi vire w tou tounen, vin kounye a gen rezo sosyo, l ap pi rèd, epi w ap tande moun ap monte sou TikTok, l ap fè live, wo, entèl se vòlò, entèl se gwo vòlè, mesye si nou wè moun ki konn yon bagay, li di l fè 8000 dola, se sa k pi rèd la, l ban m 4000 dola. Mezanmi, misye gen gwo machin, gwo kay, mezanmi, tout se sou do m l ap fè yo, eksetera. Donk, tèt chaje, tèt chaje. Donk, nivo atis yo, se pi gwo anpechman, Maestro Bessières, pou sa w ap mande a fèt. Anpil moun eseye fè l, yo pèdi kòb, epi yo pèdi entegrite yo, yo pèdi non yo, yo pèdi entegrite yo. E pa gen lòt moun ki fè yo pèdi l. Atis la a 100 pou 100 k ap mache fè moun pou li, pandan ke moun nan deja pèdi, paske atis yo, w ap di yo pa konprann anyen nan pati biznis, ke yo pa konprann anyen nan sa. Donk li vrèman enpòtan ke e si yon atis pa gen yon ekip, yon ekip, yon moun ki konn biz bagay sa yo, e p ap janm gen òganizasyon serye, e p ap janm gen yon moun serye tou k ap janm vle travay avè w, paske l konnen, li deja konn rezilta a. L ap pèdi kòb, epi l ap pot non vòlò. M pa konnen si, m pa di w satisfè non, men si w konprann, si w konprann sa ke. M wè gen yon kesyon ki pral poze, avan kesyon an, ann pran yon brek, ann pran yon brek epi n ap tounen. E donk kisa pou nou ta bay la, ban n chèche, ban n chèche, ban n chèche, byen ke nou p ap kite tout mizik la pase, n ap jis pase yon ti bagay. E sèlman ladan li. Ban nou wè, ban nou wè, ban nou wè. Ann ale, ann ale. Ann antre, ann pran nou jan nan mitan. Donk, n ap rantre yon jan nan mitan, epi ann ale. Wa di yo pral temwanye, wa di yo pral temwanye, woy, wa di yo pral temwanye. Wa di yo pral temwanye. Amen. Wa di yo pral temwanye. Béni soit l'Éternel. Pral temwanye. Wa di yo pral temwanye. Woy, wa di yo pral temwanye. Wa di yo pral temwanye. Dapre jan m santi m nan. Pral temwanye. Dapre jan Lespri touche m nan. Pral temwanye. Dapre revelasyon m nan. Pral temwanye. Dapre pwomès Bondye fè m nan. Pral temwanye. Dapre sa Lespri di m nan. Pral temwanye. Dapre men ki touche m nan. Pral temwanye. Dapre mesaj m sot tande a. Pral temwanye. Dapre vèsè k sot rale a. Pral temwanye. Apre 6 pou 6 sa. Pral temwanye. Apre 40 jou sa. Pral temwanye. Apre semèn revèy sa. Pral temwanye. Apre 7 tou de Jeriko sa. Pral temwanye. Apre pelerinaj sa. Pral temwanye. Apre toune misyonè sa. Pral temwanye. Apre louwanj chifle sa. Pral temwanye. Apre louwanj san pran souf sa. Pral temwanye. Pase on vitès avè m, Senyè. Pase on vitès avè m, Senyè. Sa k te dèyè vini devan. Pase on vitès avè m, Senyè. Woy, pase on vitès avè m, Senyè. Pase on vitès avè m, Senyè. Sa k te dèyè vini devan. Pase on vitès avè m, Senyè. Mwen di sa k te dèyè vini devan. Pase on vitès avè m, Senyè. Menm lonbray mwen sòti pou double. Pase on vitès avè m, Senyè. Men maladi sa retounen nan kò. Pase on vitès avè vitès avè m. Fò w repase on vitès avè m. Twò lontan m chita la. Twò lontan m kwoupi la. Yo pa pran m pou anyen. Je yo pa menm wè mwen. Yo pran mwen kou envalid. Se sa k fè mwen envizib. Mwen te dwe pi lwen ke sa. Mwen pa konn sa m ap fè la. Moun mwen t ap bay lèbra, se yo k ap ban m kout ba. Moun mwen t ap pote anlè, se yo k ap ban m pousyè. Mèt repati avè m. Ou fè twò kout avè m. Pa fatige avè m. Fè m gras ranje zafè. Se pou yo wè w nan mwen. Lè w repati ak mwen. Se pou yo wè w pou mwen. Mete zèl nan do mwen. Moun mwen te konn soutni, se yo k ap fè m soufri. Fè m pile kou zèklè. Fè m kite yo dèyè. Kite yo dèyè. Ane sa m kite yo dèyè. Kite yo dèyè. Jodi a m kite yo dèyè. Bondye repase vitès la. Li fè m double maladi yo. Li fè m double desepsyon m yo. Li fè m double vye dlo je m yo. Pa pran Farawon sa ankò. Pa pran Ejipsyen sa ankò. Kansè sa p ap tounen nan kò m. Vèvenn sa p ap kòde nan vi m. Kite yo, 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 kite yo. Epi m ale, m ale, m ale, m ale, m ale, m ale, m ale. Woy, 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 woy. M ale, m ale, m ale, m ale, m ale, m ale. Woy, woy, woy. M ale, m ale, m ale, m ale, m ale. Oh, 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 oh. Kite yo dèyè. Ane sa m kite yo dèyè. Kite yo dèyè. Jodi a m kite yo dèyè. Bondye. Wi, jodi a n kite yo dèyè. Chalè, chalè, chalè nan Nazareth Variété nan pye lakwa. Bon retour sur Nazareth Variété nan pye lakwa. Se yon plezi ankò pou nou retounen. Ah, m kwè mizik la te cho, se kite yo dèyè. Men nou oblije kite mizik la dèyè pou nou antre nan seksyon poze kesyon. E nou wè gen yon bèl kesyon ki poze la. Ah, e, sè ou met, nou pa t wè li sou Facebook vrèman. Donk lè n ale, n al fouye nan diferan telefòn pou nou gade jwenn Facebook la. Donk se la nou wè l. Donk n ap reponn li. Men jis apre, jis avan, n ap fè ou pran yon ti poz pandan ke w ap bat kò w an atandan. E pandan w ap bat kò w la, e w ap tou enjoy ou nan videyo sa. E nou menm, ou wè l kòmanse ap swe. Sa vle di ke repons sa, li tèlman pral long, paske gen anpil bèl pwen ki mansyone, se pwen total. Mwen kwè ke jan kesyon yo poze, jan kesyon an poze a, e jan li montre diferan segman, jan pou nou reponn li an, e mwen kwè ke ou menm ki pa konnen sa, ki menm konn kijan mizik la nan sans sa, e nan kesyon ou pral wè a, kijan l fèt, e ou menm espesyalman ki se atis, m kwè ou pral aprann anpil de sa, e an detay. Men kounye a la, ann pran ti brek. Ici Roche and T-Bob de Nazareth. Nan Jezi de Nazareth. Mezanmi, li fè lannwit tounen lajounen. Li. konn fè mal tounen byen, li fè dlo tounen diven. Li konn geri, li abitye fè mechan sezi. Li konn leve defi. Èske w ka di m ki moun sa? Jezi de Nazarèt. Se Jezi de Nazarèt. Jezi de Nazarèt. Se Jezi de Nazarèt. De la poussière, il retire le pauvre, du fumier, il relève l'indigent pour les faire asseoir, asseoir avec les grands. La pierre qu'ont rejetée tous ceux qui bâtissaient est devenue la principale, la principale de l'angle. Jezi de Nazarèt. Kilès li ye? Jezi de Nazarèt. S on sèl li ye. Jezi de Nazarèt. Kilès li ye? Jezi de Nazarèt. Kijan l rele? Jezi de Nazarèt. M pa tande. Jezi de Nazarèt. Epi tout moun Bondye leve, tout moun ki rekonesan, ann avanse, leve de men nou anlè pou n di Bondye mèsi. Mèsi, Jezi. Kote moun Bondye leve yo? Mèsi, Jezi. Kot moun Bondye beni yo? Mèsi, Jezi. Mèsi, Jezi. Kilès li ye? Kijan l rele? Kilès li ye? Kijan l rele? Kilès li ye? S on sèl li ye. Li kraze miray Jeriko, li fè bwate mache, li fè avèg yo wè, li fè bèbè pale. Anmwe! Wòch! Se sou wòch Jezi a Nazarèt la apiye pou voye mizik evanjelik la monte. Levanjil! Wi, se li menm k ap kore m. Wi, se li menm k ap pote m. Se ki nanm, wi, Jezi se ki nanm, wi. Enben wòch pa la moun yo. Kraze konplo, li konn geri malad, li konn leve byen wo moun yo desann byen ba, li konn kraze sèkèy, li konn ranvwaye vèy, li konn retire dèy, li konn fè gwo mèvèy. Epi tout moun avanse. Nou pral frape nou ansanm. Konsa, la, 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 la. Avèk ti pa. Se ki nanm, wi. Jezi se ki nanm, wi. Se ki nanm, wi. Ann ale, ann ale, tout moun, ann ale, ann ale. Se ki nanm, wi. Jezi se ki nanm, wi. Se ki nanm, wi. Moun Okap fò yo kontan. Jezi se ki nanm. Se ki nanm, wòch tou, wi. De Nazarèt li ye. De Nazarèt li ye. De Nazarèt li ye. Sonje se konsa w t ap ye si lesyèl pa t fè w gras. travèse vye rivyè. Gade m ap viv toujou. Gade m ap viv toujou. Mwen janbe lamizè, travèse simityè. Gade m ap viv toujou. Gade m ap viv toujou. Yo fè paryaj sou mwen. Yo di m p ap wè demen. Gade m ap viv toujou. M ap viv toujou. Gade m ap viv toujou. Mwen tonbe nan chimen. Nou te kwè se lafen. Gade m ap viv toujou. M ap viv. Gade m ap viv toujou. Sèl Bondye ki te ka fè sa m pase pa anba tè. Lè m panse, mwen pa ka kwè l. Gade m ap viv toujou. M ap viv. Gade m ap viv toujou. Oh, oh, oh. Yo fè tout pwofesi, yo bay jou m ap mouri. Gade m ap viv toujou. Gade m ap viv toujou. Gade m ap viv toujou. Doktè fin lave men, yo konte m pou defen. Epi gade m ap viv toujou. O non de Jezi. Gade m ap viv toujou. Kay te debarase, tonèl te fin monte. Gade m ap viv toujou. Gade m ap viv. Gade m ap viv toujou. Yo fouye tout kavo, gentan chwazi tonbo. Gade m ap viv. Apre aksidan, toujou. Pastè Richardson, w ap viv. Gade m ap viv toujou. Sèl Bondye ki te ka fè sa m pase pa anba tè. Lè m panse, mwen pa ka kwè l. Gade m ap viv toujou. Bondye fè m ap viv. Gade m ap viv toujou. Oh, sèl Bondye, mwen di, ki te ka fè sa m pase pa anba tè. Lè m panse, mwen pa ka kwè l. Gade m ap viv toujou. Oh. Gade m ap viv toujou. Gade m ap viv toujou. M ap respire toujou. Gade m ap viv toujou. M ap louwe Bondye toujou. Gade m ap viv toujou. De men m anlè, gade m ap ba li glwa. Gade m ap viv toujou. Gade m ap viv toujou. retour sur Nazareth Variété, kote w ap poze tout kesyon yo. Ah, nou konnen talè a la, nou fèk wè ke Facebook, li tèlman koupe live la yon fòs. Menm YouTube fè 1 minit a 2 minit e sezisman. E avan YouTube redemare, men m konnen anpil nan nou gentan retounen vini paske gen yon kesyon, nou di w kesyon sa li tèlman tonbe daplon, li tèlman rich, a ke se sa k fè a ke nou di ban n fè yon ti tan pou tout moun gentan remonte yon fason nou menm pou nou kapab vrèman reponn kesyon sa. Paske kesyon sa, li vrèman, vrèman kle. Donk, e n ap li l pou ou dabò. E n ap li l pou ou dabò. A, se Jasmine Gaëtan, donk se roommate, n ap li l pou ou. Men sa li di. Bonswa, Denaza. Nou gen yon kesyon dòd administratif pou ou. Donk kesyon an li vrèman rich, li gen anpil volè, se yon sèl kesyon, donk se paske sè Jasmine esplike e tout pwen li ta renmen mansyone ladan l, donk se pa anpil kesyon, se yon sèl kesyon, li an rapò avèk ministè mizikal dòd administratif la, pati administratif la. Donk nou t ap mande, malgre yon ministè pa gen estati antrepriz, men pito yon asosyasyon espirityèl a bi non likratif, e èske staf yo reminere a kèl nivo? Otreman di, jeneralman, kòman yon ministè ki reyisi nan tout sans, tankou ministè de Nazareth pa egzanp, renimere kolaborasyon pwofesyonèl ki benefisye ak ministè yo, tankou sèvis management, sèvis kontab, marketing, pwomosyon, sèvis atistik? Egzanp, si sa aplikab, èske yon salarye sou pewòl mansyèlman, anyèlman, oswa yo sou komisyon selon sèvis yo founi an tan reyèl? Otreman, èske tout moun kontribye sou baz benevola, san n pa ekskli pafwa yo ka resevwa kado sou nenpòt kèl fòm, e kèk privilèj, eksetera? Donk, mèsi. Donk, kesyon an, gen anpil detay ladan l, men se yon sèl kesyon, se lefèt ke nou konnen yon ministè mizik evanjelik, daprè kesyon an, e li pa gen estati antrepriz, men pito yon asosyasyon espirityèl a bi non likratif, ki jan tout reminerasyon fèt an tèm de lajan, tout ekip ki ladan l, lè yon ministè reyisi nan tout nivo, donk ikonpri sans finansyè osi. Donk kesyon an se sa ke sèvant la ta renmen konnen pou tout moun renmen konnen, se ki jan reminerasyon fèt, ki jan peye fèt, ki jan tout bagay fèt, eksetera, pou kenbe tout machin administratif la ap mache o pwen de vi lajan, paske se pati sa ki pa fin twò klè pou li, eksetera. Donk, premye gwo eleman de repons lan, se ke, ou dwe kòmanse, ou di, malgre yon ministè pa gen estati antrepriz, men pito yon asosyasyon espirityèl a bi non likratif. Donk, se sa ki baz kesyon an. Donk, si se sa ki baz kesyon an, donk se sa k fè e li enpòtan pou prete atansyon ak sa. Sitou pou atis yo, prete atansyon ak sa. Donk, atis yo, li trè, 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 trè rekòmande pou anrejistre ministè w. E donk, a vle di, tankou ou rele Besiè de Nazarèt, e ou rele Ibrahim de Nazarèt, Ibrahim pou Nazarèt. E se frè Fedler ke n ap salye, ki chanje non, paske telefòn li kraze, men li gentan rebati, fè yon lòt bagay ankò pou l remonte. E li enpòtan anpil pou w anrejistre l. Menm si w rele l Ibrahim Ministries, Ministè Ibrahim, menm lè w rele l Ministè Besiè. Kèlkeswa jan w rele l, B Ministry, se yon jan, non an pa enpòtan, men fò, e nan kèlkeswa kote w ye a, ke w Kanada, Lafrans, Etazini, Ayiti, Brezil, Sendomeng, kèlkeswa kote w ye, Chili, gen bagay leta, fò w anrejistre l. Men lè w ap anrejistre l, kòm kisa pou w anrejistre l? Gon diferans ant ministè degliz, Sè Jasmire, e ministè mizikal d'atis. Ministè degliz, selon chant dè nasyon e dè Etazini, donk li se yon, sa yo rele 501c3. 501c3 a nan kod, IRS kod la, li vle di ke li gen bi non likratif. Se sa k fè legliz, eksetera. E lè w an Frans, e ou konnen se yon peyi layik, ou pa ka anrejistre l kòm legliz, pa gen anyen kòm kod nan chat e lalwa e Lafrans ki di yon legliz ka egziste. Sa pa egziste. Donk se yon òganizasyon kiltirèl ou fè, byen antandi a bi non likratif. E se li ki vin legliz la. Kanada, menm bagay, e m pa konn non kod la egzakteman, men ou ka gen legliz nan chat e kanadyen an, donk e gouvènman Kanada, peyi Kanada, donk ou ka fè yon legliz, donk ankò bi non likratif. Sa se pou legliz. E donk gen anpil fòm de Favwansit wi, sa vle di de menm lè pa gen Favwansit wi, Etazini, nan lòt peyi yo, ke l te Chili, ke l te Sendomeng, e ke li te Brezil, donk ou ka rele l yon lòt non, yo ka rele yon lòt non, eksetera, fason pou jwenn kod la, men yo egziste. Donk pou legliz, avèk pou òganizasyon charitab, se pa de bagay pou fondasyon, pa de bagay. Men, men bagay la, men lè ou se atis evanjelik, ou nan ministè de la mizik evanjelik kòm atis, e ou pa bi non likratif. Donk, kòm tout baz kesyon an chita, alò, tout kesyon, tout volè kesyon yo chita sou baz sa a, etan done ke yon ministè de mizik evanjelik, e li pa gen estati antrepriz, e pwòpreman di, men se yon asosyasyon a bi non likratif, non, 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 non. E se egzakteman envès la. Se estati antrepriz li genyen. Paske l gen bi likratif. Paske depi kòb ap depanse nan fè CD pou vann CD, ki diferan de legliz ki depanse kòb nan fè aktivite, men se pa vann yo vann, se donasyon. Sa vle di se moun ki ba w donasyon, sa k fè sa yo fè, e sa yo fè yo pa rele li income, yo rele l revni. Gon pakèt bagay de tèminoloji a ki gen rapò avèk tip lan. Sa vle di se donasyon. Èske ou yon legliz li menm n ap vin sou sa lè n ap fè, lè n ap antre nan pye lakwa, nan pati legliz lan. Wi ka gen sa, espesyalman depi nan kòmansman 2000 yo, ke Etazini pa egzanp li pèmèt sa ke legliz ka genyen e pa bezwen genyen sèlman donasyon kòm sèl sous de revni. Men ki diferan de yon ministè de mizik evanjelik, kote se yon biznis menm li ye. Se yon biznis menm li ye. Karaktè l ka espirityèl. Karaktè l se ka pou elve dèzam, e konsole moun, eksetera, bagay sa yo. Men, legalman, pa gen anyen, ou pa ka chita sou anyen ki di w a bi non likratif, piske w ap depanse pou w pwodui epi w ap vann. Se nan konsè pou n ale, moun peye antre. Se albòm, w ale w peye pou w fè albòm nan studio, eksetera. Lè w fini, ou peye pou w enprime yo. Donk, epi, moun e vann y ap vann an liy. W ap vann, w ap vann legliz, w ap vann liv, w ap vann mizik, w ap vann sesi sela an liy. Donk, sa vle di, ou se yon for profit, sa vle di ou gen bi likratif. Donk si ou menm, nou konnen gen de twa atis evanjelik nou wè k fè sa. Youn ladan yo ki close avè nou, paske nou pa antre nan zafè moun si w pa envite nou, men moun sa li close avè nou e te mande nou opinyon eksetera, men kijan l ap pale, li di ok li anrejistre l kòm, bay non li, fondasyon. Li anrejistre bay sa yo. M di a! E si IRS tounen e vini ap fè auditing, sa yo Etazini, w ap gen anpil pwoblèm paske ou pa yon fondasyon. Ou mèt rele l fondasyon, fè papye fondasyon, fè l bagay bi non likratif eksetera. Depi yo vini deyò nan audit la, yo annik wè w vann yon bagay. Epi yo wè ke vann nan se fason fè plis kòb ou, se kontra w siyen pou al nan yon konsè, e kontra gen anpil òganizasyon serye e y ap mande w swa sekirite w oubyen EIN number w oubyen kèlkeswa kote w ye nan kèlkeswa peyi a, y ap mande w sa yo rele yon nimewo didantifikasyon pou asosyasyon an, pou sa w ye a, pou biznis ou ye an, e paske se peye y ap peye w e pou bagay la, e IRS annik wè sa, IRS Etazini, Revni Kanada o Kanada, y ap annik wè se pa revni ou genyen, men ou gen income. Sa vle di se bagay w ap vann k ap antre. Se kontra w ap siyen k ap antre. Donk w ap vann tan w, w ap vann talan w. Donk ou ka gen anpil pwoblèm. Donk ankò, si w se yon atis evanjelik, ou ka genyen e nan tout income ministè w, ministè mizik ou. Epi kounye a gen kòb ki anpil kòb vini, epi nan pwofi an, epi ou ka di ok, m ap toujou pran 10 pousan, 20 pousan pou mwen menm pou m fè yon fondasyon, pou mwen menm pou m fè yon byen. Donk w ap kreye yon lòt fondasyon, yon lòt òganizasyon a bi non likratif, e kote ke revni l ap soti nan pwofi ministè a. Èske w konprann? Nan pwofi ministè a. Donk se la l ap soti. Donk ankò, baz kesyon an, se kòm li pa yon biznis menm. Non, li se yon biznis menm. Donk, si l se yon biznis menm, kòm mwen di w, e gon pati ladan li kale, ou ka fè yon fondasyon, yon òganizasyon charitab, ankò, se yon dezyèm ou fè, e donk yon lòt ou fè, ou ka fè plis ke youn, byen antandi, epi se li menm, nan income, ou pran pati nan income ou ki vin tounen revni, oubyen nan pwofi a, tounen revni pou òganizasyon non likratif sa ki fè pati de ministè w jeneral, men pa li k ministè a, epi se li menm ou ka fè byen, ou fè sesi, donk lè w ap fil income tax, e ke se o Kanada, Lafrans, Etazini, Kisa w fè? Kòb sa w pran nan pwofi a, pwofi ministè a, epi w mete l, li rantre kòm revni nan lòt òganizasyon a bi non likratif la oubyen nan fondasyon an, li menm, e w ap gen yon kredi de donasyon sou li, yon kredi charitab sou li. E paske se tankou yon legliz ou peye dim, yon legliz ou bay ofrann, epi dapre chat Etazini an omwen, m kwè tout lòt kote genyen l tou, gen yon pousantaj, eksepte Lafrans, gen yon pousantaj ke ou menm ki 40 pousan, 30 pousan, gen menm 60 pousan, lè repibliken o pouvwa nan menm 60 pousan menm, e de ofrann ou a dim ke w bay legliz, oubyen charite ke w bay, òganizasyon charitab yo, ke w ka pwouve, donk yo menm yo remèt ou ladan l, epi y ap al voye l bak sou revni w kòm yon dediksyon. Donk li ekstrèmman enpòtan pou ou menm ki atis konsa ka gen peyi w ye, si w byen fè w bagay serye. E pase pa gen òganizasyon oubyen yon moun ki pral siyen kontra avè w kote y ap ba ou 10,000, 20,000, 15,000 dola, 50,000 dola e pou yon aktivite oubyen pou de bagay oubyen y ap achte albòm nan men w pa 10,000, pa 20,000, kote y ap voye 100,000 dola ba ou, 75,000 dola ba ou, epi kounye a la, epi ou jis di ban m kach, bay sa w pa ka al sou kach youn, oubyen voye yon chèk ba ou, non, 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 yo pa fè l konsa. Gon fòm ki rele W9, y ap tou fè l, y ap mande w li pou w ekri eksetera, bagay sa yo. Donk si ou menm ou pa gen pou w peye taks eksetera, ou bay fòm nan tou, e yo menm y ap repòte l bay leta, tout bagay. Donk li pa gen jwèt nan sa. Si w vle fè bagay yo nòmalman, tankou nou menm Nazarèt se konsa nou ye. Nazareth Ministries se yon LLC li ye. Donk se nan Etazini, nan chak Etazini an se for profit li ye, paske se sa tout ministè mizik evanjelik sa yo ye. Se sa yo ye, de nati se sa yo ye. Ou ka pa fonksyone kòm tèl, ou ka pa anrejistre kòm tèl, men de nati se sa yo ye. E nou menm, gen anpil byen Nazarèt, gen anpil byen. Anpil byenfè, anpil charite, anpil bagay, e pa de bagay sa yo ki fèt. E pa de bagay yo fèt. Men se pa Nazareth Ministries LLC ki fè l, se yon lòt òganizasyon Nazarèt ki fè l, ki a bi non likratif li menm. E sous lan ankò, sous lan, youn nan sous majè ou premyè li, se nan pwofi nou yo ke nou pran yon gwo pousantaj ke nou mete pou alimante kòm revni òganizasyon sa a. Se sa k fè, se pa de inivèsite n ap peye pou moun, nou peye pou moun, se pa de biznis nou fè bay Ayiti, se pa de dè dizèn, dè dizèn dòfelina ke nou toujou ap ede, se pa de bagay eksetera, eksetera, eksetera. Donk, li enpòtan, premye kesyon, baz kesyon an, li enpòtan m reponn ou. Donk, si se yon biznis ministè mizik li ye nòmalman, donk tout bagay fèt jan biznis dwe fèt. Sa vle di, si dwe gen salarye, ap gen salarye. E, tankou nou menm nou se yon salarye nan biznis la. E, nou salarye. E, si gen moun k ap travay ki gen komisyon, selon pa evènman. E pa dil, donk si se yon pwomotè, yon demachè, eksetera, se pa evènman, moun nan jwenn komisyon. E gen moun ki jwenn li tou, se one time fee. Sa vle di, se yon frè nou peye, ou dwe si w ka fè l, men kòb w ap touche. E donk, gon pakèt Tout bagay biznis dwe fèt, li fèt. Paske se yon biznis li ye, se sa li ye, se pa yon chwa li ye, se sa li ye de nati. Donk, si w pa anrejistre kòm tèl, si Revni Kanada oubyen IRS, m pa konn kijan Ayiti ye, lòt peyi yo ye, m pa konn non òganizasyon gouvènmantal ki an chaj kontwòl bagay sa yo, men ou ka gen anpil, anpil pwoblèm si w pa anrejistre l kòm tèl. Paske mizik evanjelik kòm atis, ou pa yon òganizasyon a bi non likratif. Se nan biznis ou ye. E se sa, si w pa konprann sa, mwen menm se pou lè nanm m ap chante, bagay sa, eksetera. Sa e bagay pou pale, pou fè bolero, pou fè jojo dodo. Men Leta di se lajan w ap depanse e lajan w ap vann. Depi w gen bagay w ap vann, sa vle di legalman ou pa a bi non likratif. Èske nou konprann? Donk, tout rès kesyon an ka tou reponn, wi, tout bagay sa yo fèt, yo fèt jan biznis dwe fè l. Jan biznis dwe fè l. E nou menm nan Nazarèt, nou gen tout, wè, tout sa w mansyone yo, gen komisyon, gen yon frè, yon fwa, eksetera. Gen pafwa se pousantay li ye, nou gen salarye ladan l, eksetera. Gen moun, anpil moun ki vin nan Nazarèt la, nou ede. Anpil atis, nou konn fè 2 zan, gen ki fè 5 an, 6 an, yo pa al travay, yo pa al travay. Donk, ou ka wè, donk chak semèn, chak semèn, yo gen kòb, yo gen, pa egzanp, gen yon atis, nou te di, alò, m pa menm bay detay la, men nou te vle pou l vini, jis pou l pa al nan lemonn, eksetera. Ankò, pou l pa retounen nan lemonn ankò. Epi kounye a la, nou te di, oke, nou menm nou ka kenbe w pou 1 an, kote chak semèn, men yon salè n ap peye w pou chante pou Bondye, si se pwoblèm ou, paske ou pa kapab, ou bezwen yon baz pou lanse w. Donk, e pou montre w gen tout kalite bagay. Tout kalite bagay. Donk, avi se sa n ap bay. Donk, avi byen antandi, gon revni n ap atann tou. Donk, gon income, pa revni non. Gon income n ap atann de moun lè nou envesti e nou ba w salè chak semèn pou 1 an. E donk, gen nou bay pou 5 an. Ou konprann? Donk, wi. Donk, se yon biznis nòmalman a 100 pou 100 li ye e nou menm nou trete l pou sa l ye a. E sa k fè, e nou gen prè de 20 an distwa de chif a tout bagay, tout virgil, tout sin dola, tout sin goud sou li. Donk si nenpòt òganizasyon leta entènasyonalman ta vini pou fè odit, nou gen tout prèv a lapui, tout bagay, paske nou, pou nou pa di Bondye k ap pèsekite nou, e Satan k ap pèsekite nou, se mal yo fè dèyè nou, eksetera, lè yo arete nou pou fwod, pou pa peye taks, eksetera, e pa sa l ye. Bib la di, pa mank de konesans, mon pèp peri, mon pèp pran prizon, mon pèp e pa de pwoblèm k ap rive yo. Donk e sa k fè si ou menm ou se yon atis, ou vrèman vle fè yon ministè serye, e kote ou vrèman byen chita legalman, fò w byen chita serye. Fò w byen chita serye, ou pa ka jis fè l nan nivo endividyèl, nivo pèsonèl ou, jis mete l nan nivo biznis, òganizasyon anrejistre nòmalman nan peyi ou ye a, epi kounye a la, konsa, lè yon bagay mal p ap rive nou tou, nan sans sa, nou pa byen di se satan k ap pèsekite nou, oubyen se yon sen pou sen k dèyè nou, oubyen yo limen chandèl dèyè nou, oubyen Ayisyen mechan, oubyen se kout lang. Non, e pa sa li ye. Ann fè bagay yo jan l dwe fèt, oke? M swete mwen reponn tout aspè kesyon an ki te ekstrèmman enpòtan, e se yon kesyon ankò ou ka wè kesyon an, waw, tèt chaje, e kounye a la, tann mwen kilè l fè la, li fè 10 è 3, n ap pran yon brek epi n ap tounen, n ap tounen pou yon kloti, nou pral gade si nou gen yon dènyè moun ki te kite yon bagay pou nou, e donk si nou pa wè anyen ki rete, donk epi. Sa se mizik ou rele Pa bliye m. Oh, pa gen kondanasyon pou moun k ap sèvi Bondye tout bon vre. Oh, pa gen kondanasyon pou moun k ap sèvi Bondye tout bon vre. Oh, pa gen kondanasyon pou moun k ap sèvi Bondye tout bon vre. Wi, mwen di tout bon vre. Oh, pa gen. sèvi Bondye tout bon vre. Fè m aprann ret tann ou Senyè. Fè m aprann ret tann ou Senyè. Mwen twò cho pou m fè wè, twò prese pou m rive. Tanpri fè mwen aprann. Fè m aprann ret tann ou Senyè. Fè m ret tann jistis ou Senyè. Fè m ret tann jistis ou Senyè. Mwen twò cho pou m fè wè, twò prese pou m rive. M cho pou m rive Senyè. Ret tann jistis ou Senyè. Fè m ret tann mo pa w la Senyè. Fè m ret tann mo pa w la Senyè. Mwen twò cho pou m fè wè, twò prese pou m rive. Mwen pa ka tann Senyè. Fè m ret tann mo pa w la Senyè. Di fè m ret tann jou pa w la Senyè. Fè m ret tann jou pa w la Senyè. Mwen twò cho pou m fè wè, twò prese pou m rive. Mwen twò prese pou m rive. Fè m ret tann jou pa w la Senyè. Mwen twò cho pou fè wè, twò prese pou m rive. Fè m ret tann jou pa w la Senyè. Mwen twò cho pou fè wè, twò prese pou rive. Fè m ret tann jou pa w la Senyè. Mwen twò cho pou fè wè, twò prese pou m rive. Fè m ret tann jou pa w la Senyè. Mwen twò cho pou fè wè, twò prese pou m rive. Fè m ret tann jou pa w la Senyè. Se pa lajan ki fè kè m kontan konsa. Se pa lajan ki fè kè m kontan konsa. Se wè kote m soti pou Bondye mete m la. Se pa lajan ki fè kè m kontan konsa. Se pa bèl vwa ki fè m ap chante konsa. Se pa bèl vwa ki fè m ap chante konsa. Si w wè kote m soti. Si w wè kote m soti, pou Bondye mete m la. Se pa bèl vwa ki fè m ap chante konsa. Pa di m san klas si w wè m ap pyafe konsa. Pa di m san klas si w wè m ap pyafe konsa. Mande pastè Billy nan Aruba. Si w wè kote m soti, pou Bondye mete m la. Pa di m san klas si w wè m ap pyafe konsa. Woy, se pa mizik ki fè m ap danse konsa. Se pa mizik ki fè m ap danse konsa. Si w wè kote m soti. Soti, pou Bondye mete m la. Patricia de Nazareth a konn sa. Ki fè m ap danse konsa. Se pa mizik ki fè m ap danse konsa. Woy, mwen di se pa mizik ki fè m ap danse konsa. Se pa solo kibòd yo ki fè m ap danse konsa. Woy, men se pa kòd gita yo ki fè m ap danse konsa. Se paske mwen pa engra ki fè m ap danse konsa. Men se paske mwen gen memwa ki fè m ap danse konsa. Se paske m rekonesan ki fè m ap danse konsa. Pa gen tan pou enteresan ki fè m ap danse konsa. M adore w. M adore w, Senyè, m adore w. Ap dlo nan je. Ak dlo nan je m yo, m adore w. M adore w, m adore w. Senyè, m adore w. Ak dlo nan je m yo, m adore w. Se ou menm ki te di. Ki te di si m adore w. Si m adore w. Ak dlo nan je m yo, m a wè laglwa ou. M adore w. Adore w, Senyè, m adore w. Ak dlo nan je m yo. Ak dlo nan je m yo, m adore w. Sè Dora de Nazareth chante. M adore w, Senyè, m adore w. Ak dlo nan je m yo. Ak dlo nan je m yo, m adore w. Se ou menm ki te di. maladi m yo ak desepsyon m yo. Ebyen, bon retour sur Nazareth Variété nan pye lakwa. Nou konnen lè ap avanse, donk nou te vle pou nou, moun ki pa t gentan swiv nan kòmansman, pou yo sonje ke le 12 out, samdi 12 out, nan Brooklyn, nan Salvation Church of God, nou ka wè adrès la la, se kote pastè Malory Laurent ap dirije. Se nan legliz sa a, apati de 7 è di swa jiska 10 è di swa, nan samdi 12 out lan, se la ap gon gwo sware de priyè e an favè de, an favè la priyè e osi de fundraising, levée de fonds, en faveur de notre bien-aimé frère e Vilaire Pierre. Pou moun ki pa t konnen, depi yon mwa, yo detekte ke li fè kansè du pancréas stage 4. Donk bagay yo te sipoze pi mal ke jan yo ye. Se anpil priyè, anpil gras Bondye ki fè jiskaprezan gen espwa toujou. E nou konnen avèk priyè ka gen plis espwa. E nou vle salye tout moun osi ki te toujou e ki te fè pati de bèl aktivite ki te fèt pandan wikenn pase yo. Nou genyen nan samdi, m bliye si se 26, si se 24 ou 23. M kwè 23 oubyen 22, wi. E men antouka samdi, m kwè 22 li te ye. Se te bèl bagay nan Spring Valley. Donk yon gwo kout chapo e pou sister nou, Nazarèt pa nou, Pye Lakwa pa nou, se sister Dada, Guerda, ki te fè yon bèl aktivite, waw, waw, ekstraòdinè nan tout sans, tout atis ki te la, pèfòmans yo, e nivo espirityèl la, manje, anbyans, mizik, moun, oh, anfen, ke Bondye kontinye beni w, epi twazyèm albòm nan, ah! Bèl bagay. Donk Bondye beni w, Bondye ap kontinye beni w, mèsi anpil. Nou genyen osi notre pasteur Colbert, pasteur Colbert Courtois, nan 29, donk samdi dènye an, ki te fè vant siyati l nan zòn West Palm Beach, Boynton Beach, bò zòn West Palm Beach nan Florid, ki te yon vrèman bèl siksè nan samdi 29, nan dimanch 30 nan lamatine. Donk nou swete l lonjevite. Donk nou menm pandan samdi sa a k ap vin la, nou genyen pou nou kote ki depase Poughkeepsie, ki lwen nan zòn upstate New York, yon bèl aktivite. Donk epi nan dimanch, kòm nou konnen deja, nan dimanch nou te gentan anonse sa, nou genyen pou nou nan, ban m gade events lan, vwala, nou genyen pou nou nan Delaware. Donk pa bliye, moun Delaware yo, moun Maryland yo, moun Virginia yo, nan zòn Delmarva yo, pa bliye pou nou vini, nou gen tout enfòmasyon an la. Donk n ap live, donk se vrèman yon plezi. Nou konnen semèn pwochèn nan n ap tann nou ankò, n ap tann nou ankò, se madi e jedi n ap gen tou lè de kounye a la. Donk tout moun ki gen Facebook e YouTube toujou branche sou tou lè de. Kòm nou ka wè, e Facebook toujou, e tankou lontan nou konn di ap fè bad tip. Toujou ap fè bad tip, li chwazi lè pou l bloke, e nou konn sa deja, se mizik nou, men le fèt ke nou gen konpani ke nou asinye, e pa asinye non, nou gen konpani ke nou menm ke nou siyen avè yo, e se yo menm ki reprezante nou, reprezante dwa nou, e pou lwayote, pou tout bagay, e donk yo menm, yo trè strik, donk menm sou chanèl nou, e malgre nou eseye fè tout bagay pou chanèl nou, pou yo dèyè eskive l, yo di non, si yo kòmanse fè sa, si yon moun vini li hack chanèl nou, e donk li ka fè anpil dega avèk pwòp mizik pa nou ankò, donk se sa k fè, se konsa yo ye. Donk, men si l ap jwe live, nan vilman live, tankou lè nou pral nan Pye Lakwa, lè n ap antre nan segman Pye Lakwa, kote n ap genyen adorasyon live, lwanj live, eksetera, priyè, preche, yon pakèt bagay ap fèt. Donk li diferan. Byen ke anpil fwa yo konn koupe sèvis yo, men l ap bokou mye. Aprè, sa ki genyen, nou konn YouTube li menm toujou la. YouTube toujou la. Donk se sa k fè nou ta ankouraje tout moun e sou YouTube, toujou vin gade sou YouTube, abòne a chanèl nou sou YouTube. Li ekstrèmman, ekstrèmman benefisyan pou sou YouTube, si w gen tou lè de, e monte sou tou lè de, paske pou si Facebook chape, li tou ap chape, e pou tou la sou YouTube. Ou ka wè, YouTube pa twò gen pwoblèm sa a, donk nou ta ankouraje w ret sou YouTube. Donk, madi pwochen, si Dye ve, ansanm avèk jedi pwochen, si Dye ve, n ap kontinye ak kesyon yo. Nou renmen kesyon ki te poze yo, espesyalman dezyèm kesyon an, e paske gen anpil moun ki te ka pa wè diferans lan, ki panse ke lefètke y ap chante pou Bondye kòm atis, se pa nan biznis yo ye, legalman se nan biznis ou ye, donk, byen antandi, si w ap bezwen avoka, e w ap bezwen moun nan biznis, moun lwa, ki pou di w egzakteman sa pou fè, jan pou fè l, jan pou file income tax Etazini, oubyen revni, si e Kanada w ye, e Lafrans, m si gen yon pakèt mezi pou sa, mwayen pou sa. Donk, fè tout bagay yo fason w dwe fè l, ke se kèlkeswa peyi w ye a, Chili, Brezil, Sendomeng, paske nou pa vle pou mank de konesans fè nou soufri, fè nou pa jwi tout gras ki anndan nou, epi pou nou pa akize Satan, kòmsi m ka di w, pandan ke Satan inosan. Ok, se inyorans nou k ap ba nou pwoblèm. Nou te kontan pou nou te avè w e nou konnen ke ou te beni. Nou swete ke n ap, pandan tout 2, 3, 4 jou nou p ap wè jiskaske nou rankontre madi, si Dye ve, ke w ap jwenn benediksyon pa w. W ap priye pou nou, n ap nan lapriyè e ke Bondye beni w. E nou prale kounye a la. Se te vrèman bon.